Kamera ki kache la k ap pran ou, ou ka voye je w gade. Pa fè m bagay, oh, kòman kamera? Ah, pa fè m bagay konsa, m pa renmen sa menm, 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 menm. Si m te janm konnen yon kamera, m pa t janm nan pale avè w. Non, men se. Pa ka fè m bagay konsa. Men kisa m fè w? Non, li pa bon, li pa bon, li pa bon. Pa fè m bagay konsa, non. Ou pa menm dakò pou ansanm avè m. Si m te janm, si m te janm konnen, ou pa bezwen ri m, si m te. Bonswa. Bonswa. Ou anfòm, jèn jan? Anfòm, cheri. M trè byen, gras a Dye. M pa deranje w? Non, pa twòp. Ka fon ti chita kote w la? Pa gen pwoblèm, ka fon ti chita. Oh, mèsi. Ban m fon ti chita. Ey, piga m tonbe non. Ou kwè si m tonbe w ap kite m tonbe la? M ap kite w tonbe. W ap kite m tonbe? Non. Ah. M pa vle twò pre paske m pa konnen. M santi m bon kote m ye a la. E apre sa ou anfòm? M anfòm wi, gras a Bondye. Non pa m se Dafka e ou menm? Non pa m se John. John. Ok, John. Ou gon bèl ti non, John. Wi, mèsi. M vrèman renmen non w, John. E John, m wè depi lòt bò a m ap gade w, m gen de fanm chita lòt bò a epi ou chita la poukont ou, sa fè kèlke minit, prèske èdtan, epi m di m poukont mwen, ou poukont ou, bon m fè yon ti apwoche w epi pou m wè èske nou ka fè yon ti pale? Wi, sa va, hein, m poukò m nan yon ti mache m t ap fè sou palkè a epi m fè yon ti chita la. Ok, sa p ap deranje w si nou fè yon ti pale? Sa p ap twòp. Ok. John, m se yon moun ki poukont mwen, se pa sèlman sou palkè a m poukont mwen, tout kote m ye m toujou poukont mwen. Ou konprann? Sa vle di pandan m wè w la, m gen de tan m ap gade w, m ap obsève w, ou pa ka konprann kòman m santi m, epi m di waw, si moun sa ka fè tout enpak sa sou mwen, poukisa m pa avanse kote l pou m pale ansanm avè l? Epi m di, fò m swiv lide m, lide m di m, ebyen apwoche l paske l pa gen moun kote l la, petèt moun nan te ka tou tris, li te ka nan yon pwoblèm, petèt e ou menm ki te kapab ede li, e apwoche kote li. Epi m di bon m apwoche kote w pou yon ti pale. E Non, plis, w ap pale, de pale de kisa, m pa konnen de kisa w ap pale. Ebyen, ou konnen de tou e de ryen, de tou e de ryen, nou toulède nou se Ayisyen, ok, nou ka pale, nou dyaloge de tout bagay, men franchman, an pasan, m ap di w, ou vrèman nice. Ebyen, mèsi. M felisite w. Mèsi. Felisite w. Ok, mèsi. E, John, èske sa m pral di w la, m ka di w li, m on ti jan santi m timid, e, paske ou se yon moun m rankontre premyè fwa, m pa konn abitye wè w deja, e m pa vle ou etone de sa m pral di w la, ou konprann, e se yon bagay ki pa, ki souvan rive yon moun li kwè yon moun, epi l santi moun nan fè enpak sou li, ok? M pa kwè sa ap ka fasil, kòm la premye fwa ou wè m, m pa kwè sa ap ka fasil. Men wi, se pa yon bagay ki difisil, ou poko janm ap mache epi tou nik gade yon fi, ou sèlman kanpe pou kèlke minit ap obsève fi a epi ou santi fi sa fò ta al fè yon ti pale ansanm avè l, sa poko rive w? Sa konn rive m, men e pa pli souvan. Ah, men m panse l konn rive w kanmenm. E depi l konn rive w kanmenm, se ke nou ka pale. E John, m ka di w m se yon moun ki sèl, m se yon moun ki bezwen yon zanmi, ok, e zanmi an, lè nou fin zanmi, nou ka toujou pale pou youn vin konnen lòt plis, konsa zanmi an ka vin vire pi lwen, ou konprann? Wi, sa w di a, m pa dakò m pa ta dakò non, men li p ap fasil pou mwen. Kòm la premye fwa ou wè m ou gentan renmen m, m pa kwè sa ka. Non, men la m pa di m renmen w, m jis di w konsa m ta renmen zanmi w, ok, men zanmi an nan pale pale lè m vin konnen w plis, ou konnen m plis, sa ka rive nou vin mennaj, m ka di sa, paske m ka di w m se yon moun ki selibatè, m pa gen moun nan vi m, men m bezwen yon moun nan vi m, men pou m gen moun nan nan vi m, m t ap renmen nou zanmi, nou chanje, nou fè echanj nimewo, paske sou palkè a la m pa vini fasil, paske m pa rete nan zòn nan la, ok, m t ap renmen nou fè echanj nimewo, epi pou nou toujou pale, pou ou konnen plis de mwen, m konnen plis de ou, epi konsa nou ka vin. Non, pale a p ap di anyen, jis m ka pran nimewo w, nou pale de zanmi, men afè renmen an, m pa kwè sa menm. Men, ou, èske m ka di si w pa renmen m, ou pa apresye m, gade m? Non, m ka renmen w, jis m renmen w, ti zanmi m bagay, m ka pa renmen w pou men, kòm la premye fwa ou wè m, kòm ou kwè ki tan, kòmsi wè m. Non, men m se yon moun, mwen di w m ap chèche yon moun, alò m t ap renmen nou zanmi dabò, epi aprè, pou m wè èske m ka fè mennaj ou, ou ka fè mennaj mwen. E konsa tou nan ou menm pandan w ap pale avè m nan la, ou ka wè m sanble yon moun ki poko ka fè mennaj ou paske ou pa konnen m, ou pa konn anyen de mwen. Men lè nou vin ap pale, m ka pa menm, ou wè lè nou vin zanmi, m ka pa menm pale ansanm avè w menm e rete w rete w wè w di kèt, men fò m al kot Dapta, epi tou lè w rive w tèlman kòmanse ap manyen, men lè w gade w wè w di kèt, sa m fè la? Kot Dapta e zanmi m li te ye, e pa mennaj mwen, kote m gentan rive la? Ou konprann? M pa konnen, men jis kòm gason mwen, m pa fasil. Non, men m pa mande pou fasil. M pa mande pou fasil la. Te mèt pran tè a, ou mèt devan m, m pa fasil. M pa mande pou fasil la, ou konprann? Sèlman m mande w èske nou ka zanmi, epi lè nou fin zanmi, e selon jan nou ye, jan m wè w, èske moun m ap chèche a se sa, epi nou ka vin renmen, paske m pa bezwen pè di w sa, depi nou fin zanmi, mwen wè kòman ou ye, ki jan de moun ou ye, èske moun ou ye a se li m ap chèche, franchman m ka di w m ap vire l yon lòt fason kòm m te gentan di w sa davans. Ya, chonje m di w mwen menm mwen pa fasil. Men m pa di w fasil, èske m repete bagay sa la? Bon, ou konn nan ki fason w ap vire l la. Li pa yon pwoblèm, ou mèt mete nimewo a pou mwen, epi konsa n ap ka pale plis. E yon lè nou ka pran randevou ankò nou vin sou palkè a la pou nou pale plis. Jis m ap ba w, m ap ba ou l men pa rann kont ke ou konnen ou pral ekri m kòmsi bagay de mennaj. Non, men fò m konnen w dabò, se sa k fè m mande w zanmi avan, epi lè m fin zanmi w pou m wè èske w ka fè mennaj mwen. Ou konprann? Ah, m pa kwè sa byen ka fèt. Merci beaucoup. An pasan m ap di w depi kounya la m gentan tou renmen w kòm mennaj mwen. Alò nimewo a nan men m, m panse nou ka pale plis. Ok, ou konnen dèfwa fi yo yon ti jan timid pou yo rive sou moun nan pou yo di l yo renmen l. Alò m te pase pa zanmi an, men franchman m ka di w m gentan. Mwen di w mèsi tou pou pale a. Kon mwen m pa fasil, frè m fwa m di w sa. Kòm la premye fwa w wè m, ou ta gentan tonbe m konsa, m pa konn bon, m pa konn bon renmen. Non, poukò m pa bon renmen, eh? Gade m, èske w wè m sanble yon moun ki ka pa sou bon renmen? Alò, mèsi bokou paske w ban m nimewo a, e m panse alèd de nimewo a nou ka pale plis. On lè ou ka ban m randevou, oubyen m ba w randevou, nou vin sou palkè a la, nou vin pale plis, ou konprann? Sa fè m plezi anpil. Non men sa fè m plezi tou, jis m pa konnen wa ekri m, men zanmi m pa ta twò. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, mwen di w sa deja. E aprè lè m fin wè ki jan de moun ou ye, lè sa nou ka renmen. Paske m se yon gason m pa fasil menm non cheri. M tande pawòl sa twòp. E pou m di w yon bagay John, ou nan Dapta Haitian Show, se yon show, e gen yon kamera ki kache la k ap pran w, ou ka voye je w gade. Pa fè m bagay, oh, kòman kamera? Ah, pa fè m bagay konsa, m pa renmen sa menm, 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 menm. Si m te janm konnen yon kamera, m pa t janm nan pale avè w. Non, men se. Pa ka fè m bagay konsa. Men kisa m fè w? Non, li pa bon, li pa bon, li pa bon. Non, men m pa fè w anyen, ou pa menm dakò pou ansanm avèk mwen menm. Si m te janm, si m te janm konnen, ou pa bezwen renmen m, si m te janm konnen m pa t chita akote w la. Ebyen, ou nan Dapta Haitian Show, se yon kamera w ap gade la, ok? Pa fè m bagay konsa, m pa renmen, non, non, non. M pa vle w fache. Fè m fache, monchè, tann dat m ap pale la. Yon fi ka rive sou ou, li di w li renmen w, li apresye fason w, li apresye w. Ki pa yon pwoblèm, ok? Non, fè m fache, fè m fache. Ou nan Dapta Haitian Show la, ou mèt gade kamera pou moun yo ka wè w. Fanatik yo, se John, li nan Dapta Haitian Show, m ap mande nou pou nou kite kòmantè pou John pou mwen silvouplè, pou nou di m èske m te byen rive sou John. M te janm konnen m pa t chita kote w. John prèske bat mwen. Oh, oh.